Depi dominiken tou pa gen dwa pou l sou lè a, sou lè peyi a. Sa se Menm nèg yo, menm, chèf, menm elikoptè yo. Tande, e menm elikoptè nèg yo ka al dèyè desann anndan apèd la pou l vin pran sa l ap pran. Epi tou, malchans pou li, yo nou tou keyi l. Tande, nou tou keyi l chèf. E si nèg sa yo te met pye yo atè tou, lanba. Bon, daprè sa ke m tande nan videyo sa, se sòlda dominiken yo, nèg APED yo, ta peye pou kapab vin ranfòse pnh la pou batay avèk mesye 400 mawozo yo. Tande byen wi, daprè sa ke m tande, se sòlda dominiken yo nèg yo peye pou kapab vin konbat avèk nèg 400 mawozo yo. E sa kapab verite, paske peyi an pa gen elikoptè. Nou tande nan batay sa, gen plis pase 4 elikoptè ki anlè k ap batay avèk nèg 400 mawozo yo. E nou konnen pnh la pa gen elikoptè. So sa vle di, se elikoptè dominiken yo ki vin batay avèk nèg 400 mawozo yo. Antouka, mwen menm mwen wè gen yon bagay ki pa nòmal nan batay sa. Bon, m pa gen dwa pou m pale, pou m bay plis detay paske m wè sèjousi, nenpòt jan w voye kò w, moun rezo sosyo manje w. M pa gen dwa pou m di anyen. Men gen yon bagay ki pa nòmal nan batay sa. Se lè batay la kare, lè pou jan pou l kare a mesye. Humm. Lè w wè batay la kare jan pou l kare a, gen gwo kòlèt, gen gwo lestomak k ap frape lestomak yo mesye. Si peyi a, si peyi a ap tou boule an sann, l ap tou boule an sann. Yeah. Yeah. Si se pouvwa a tou n ap pran, n ap tou pran pouvwa a tou. Ay nou konnen mwen m pa konn fè rimè depi w wè m pale. Yeah. Uhmm. Peyi a pa ka ret nan djòl bòkè sa l ye la. Gyèt manman nou. Nou gentan gen youn ki twa k desann anba mòn. Nou gentan nan sa k te desann anba mòn yo, nou gentan gen youn, gentan gen youn k al tonbe Fleryo. Nou gentan kraze youn, l al tonbe Fleryo. Detan nèg yo ap batay avè anba mòn, yo konnen batay la di pou nou, sa l ye, yo met nan tèt yo di chet. Depi 400 ap batay anba mòn nan, batay la rèd, sa vle di pa gen nèg nan perimèt la, anndan Kotapèd la, enben oke, ann desann pou n al pran sa n bezwen an. Ou tande? Yo di, yo di ok, bann desann. Epi, malchans pou yo, elikoptè a ap vire tou won anlè a pou l desann. Epi, nèg, ti cha de pye te tou atè a, epi yo di, men ou menm, men ni ti mesye 400 yo pa jije. Epi sa tou al tonbe nan, al tou al tonbe Lilavwa plat. Tande? Tande chèf, pa gen bagay kòmsi, yo pa vre afè dominiken di yo te e sesi, e pase yo t ap pase manti. Ok, ban m di w yon bagay. Ban m di w yon bagay chèf. Ok, dominiken ap pase, ou tire sou li. Bon lapolis gentan konnen, bon lapolis gentan konnen, 13 cha, 50 nan elikoptè w, pase w ap pase, ou gen M50, ou gen, kòman lòt zam sa rele? M60 avèk chèn nan. Wi, yon M60, ou gen M60 nan, ou gen M60 nan elikoptè w, tout nèg ou yo byen kamoufle, hein, tout de vè, ou sesi, hein, shit. Lame dominiken ki ta fè patwouy sou tèt peyi a. Non men bon, premyèman, depi dominiken tou pa gen dwa pou l sou lè a, sou lè peyi a. Sa se menm nèg yo, menm, chèf, menm elikoptè yo. Tande, e menm elikoptè nèg yo ka al dèyè desann anndan apèd la pou l vin pran sa l ap pran. Epi tou, malchans pou li, yo nou tou keyi l. Tande, nou tou keyi l chèf. E si nèg sa yo te met pye yo atè tou, lanba. Men èske lè yo ouvè M50 la. Plip plip, dlo nan je l depi maten l ap kriye. Depi maten plip plip pa ka kenbe. Paske bagay la mele nan men misye la. Kounya n fache, yo di wi, se gras a, se APèd, oh, e gran nèg, ki, bon, ki mele m? Ki mele m a APèd? M pa reta ni APèd, ni plip plip nou an, ni youn nan nou m pa reta nou youn. Se prèv, kriminèl yo pa t janm pike vrè mèt yo. Kou yo kòmanse pike mèt yo, lapolis dedouble. E se lè elikoptè a fè aterisaj fòse, nèg yo nan lespri pa yo, se yo desann elikoptè a, yo vin pote boure. Eben yo monte sou resif. Gen plizyè nèg ki jwenn ti bagay nan men yo. E gon jeneral ki ta pral plase materyèl sa, se li yo rele boul gogone barèt la, men l sou ekran m nan la. Eben, pandan m ap pale la, barèt la e nan tèt lapolis y ap mete l. Hein, li, y ap mete l nan tèt lapolis, sa se li t barèt la. Se li menm, misye. Depi w wè l pale, e de sa l pale, l di w li pral plase barèt la, boul gogone. Eben, pandan n ap pale la a, materyèl sa t sou ekran, ki se boul gogone a, barèt la, Li nan men lapolis. E kounyela, si zam sa nan men lapolis, gon bagay ki atire atansyon n. Se ti videyo n ap gade sou ekran an. Nan videyo sa, gen ti jeneral sa ke yo rele Ti Lyon. Ti towo sa se li menm, se pitit gason lanmò. Men ni. Se misye ki toujou ap kontwole lajan, etc. Kòmkwa, se òm de konfyans Lanmò 100 jou. Wè dwèt misye, pil bag, etc. Chèn, kanson l sou li. Ou konprann sa m di w, se wololoy. Misye se pitit gason, se òm de kè Lanmò 100 jou. Ebyen nan wouzay ki fèt ant elikoptè ki vide bagay sou nèg, selon premye eleman enfòmasyon, Ti Lyon, li toujou ak papa li, lanmò, misye genlè te touche pa bal, selon premye eleman enfòmasyon ki pataje. Misye touche pa bal, e ta sanble pandan misye ap kontinye kouri anba bal, genyen yon dwòn ki frape misye. Selon premye eleman enfòmasyon ki pataje. Yo di misye touche pa bal, e pandan misye ap kouri, genyen yon dwòn ki frape misye. E pandan n ap pale la a, ta sanble misye pa la. Ou wè m di ta sanble paske nou pa genyen kòmsi imaj misye ki pwouve ke li tonbe. Men, selon enfòmasyon ki rive jwenn nou, gen anpil ti plenyen atè a, gen ti plenyen nan baz la, paske misye se pa yon ti gason piti, e se òm, se nèg, se bra dwat, bon bra dwat, se pitit gason lanmò zanjou. Gen posibilite, tande byen, gen posibilite pou misye ta tonbe li pa leve tout bon. Mentnan, kisa k te ka fè nou kwè misye tonbe? Se paske gen yon lòt ti videyo ke m pral montre nou. Eske li la? Bon m gade m wè eske m te gentan mete l? Wi. E se pa misye sèlman. Gen 2 towo sa yo. Bon, se yo 2, yo 2, e yo 2 a, men misye. Se pitit gason, se ti lanmò, men ti lanmò. Epi lòt la, ke yo rele misye MKJPP. Men misye, premye nèg sa. Yo rele misye MKJPP. E lòt la, se pitit gason lanmò. Tou lè 2 nèg sa yo ta frape. MKJPP, selon premye eleman enfòmasyon, misye ta blese pa bal, yo kouri ak misye lopital. Paske gen lè se misye ki teknisyen pou plase berèt la menm. Sa vle di se sa k fè, pwiske barèt la nan men lapopo, gen posibilite pou ke nèg sa yo vrèman ta frape. Paske zam sa a li pap nan men nenpòt ti sòlda. Tande, zam sa a li pap nan men nenpòt ti sòlda. Se nan men òm konfyans lanmò li ye paske lanmò renmen zam sa twòp. Se pa yon zam kòmsi ou ka pote al nan goumen non, men se yon zam ke w ka plase yon kote, efektivman l ka fè malè. Sa depan de ki kote w mete l, ki sa w vize pou tire avè l paske se yon am kalib 50, se yon am de presizyon. Enben koute la sosyete, tou lè 2 nèg sa yo, ki se MKJPP ak Ti Lanmò, Ti Lyon, Ti Lyon pitit gason lanmò, enben gen posibilite pou Ti Lyon al jwenn bawon, gen posibilite pou MKJPP ta blese, byen ke yo di misye ta tonbe nèt, men nou pa gen ankenn evidans ki ka konfime sa. Sa sèlman nou ka kons. Mwen pa dòmi ta. Bon, m dòmi ta, m pa dòmi bonè, paske l te 11 è m t ap gade match. Minui, li prèske 1 è di maten, m pa t vrèman dòmi. Men jan mwen di nou, se ke M te pran desizyon depi avan yè, mwen pa twò kòmsi tanzantan pibliye. Si gon bagay k ap pase, m gen dwa ba yon ti flach, men si w bezwen plis detay, tann lè emisyon Ti Koze ak Tenten. E malerezman, n ap vanse vè wikend, jeneralman wikend gen anpil aktyalite, men nou pa pale twòp politik an wikend, nou pran ti plezi nou sou radyo Ti Koze ak Tenten. Yè swa, li te trè ta, m ap kominike ak Taba. Paske moun pa dòmi nan Taba tèlman kout bal ap tire. E se sa m vle moun yo konprann. Gen yon bagay souvan m pale de koyensidans. E se sa k fè m te di n talè a fò nou pridan pou nou pa fè jwèt chèf gang yo. Poukisa? Fokis la se pa sou Santo l te ye akoz APED. Se pa t sa bagay la te ye yè swa. Sa ka rive kounye a, dosye APED la vin kòmsi mete plis boustè nan bagay la. Enben, lè sa a, benefis pou tout moun ki pa nan gang yo. Men fokis la se pa t kesyon APED. Se jeneral plip plip e bagay sa map mande si li pa ka tou depatcha viv ansanm paske se jeneral plip plip ki tèlman santil se chèf aprè sa l fin fè kay apèd la le fè ke polisye taba M salye komisè Aladin avèk tout ekip lan West 2 k ap frape tanzantan menm si ou konprann se pa jan n ta swete men gen ti bagay k ap fèt tanzantan. Le fè ke te genyen frap ki bay sou marasa avan yè e te gen yon vye machin plip plip nèg yo pran, misye fache, misye mande moun taba pou evakye zòn lan paske li nan batay ak lapolis. Tande peyi a. Renato Damus, bon m pral bloke ti vagabon sa anba live TT. M ap veye tout bagay wi, yon ti viv ansanm m pral bloke anba live la pandan m ap pale la. Tande non. Misye mande moun taba pou evakye paske li nan batay ak lapolis. Le fè ke misye mande moun yo evakye, lapolis, e mwen te di sa nan emisyon yè la, m te di ke ke lapolis pran sa trè o serye, paske sa ka fè, men sa m ap di w la, tout pwofil yo lòk, Renato Damus, pwofil li lòk wi, pwofil li lòk wi, depi w wè pwofil yo lòk konsa ou mèt veye ti viv ansanm yo ye, ki vin anba live TT a ki pa yo panike. M gentan bloke li pa pami moun yo la. Tande non. Men kisa, bon m gade, èske misye pat pale? Tande. Bawon laplèn brakiyè sanpè vapè grenn nan mouda. Enhen. Enhen, tande. Enhen. E pèp ayisyen. Enhen. Pran tout atansyon pou nou tande mesaj sa. Mesaj la. Enhen. Pèp ayisyen toujou, pèp ayisyen. Klè. Jodi a 11 novanm. E kounye a je nou wè klè, nou wè kòmsi lapolis se tchoul boujwa. E kounye a nou wè klè lapolis kòmsi e pou boujwa y ap travay. Klè. Apre izin dwòg la ak kokayin yo nou dechouke la, nou konprann? Karamèl bòz nou dechouke la, zo mò trafik ògàn k ap. Lapolis on pote boure nan bas plip plip 400 mawozo lanmò 100 jou, jounen vandredi an la e m pap ba nou manti, e plizyè bandi 400 mawozo tonbe e nèg yo tou bandi 400 mawozo yo, nèg yo rive ebyen ann di tire sou yon elikoptè, sa n ap gade sou ekran la se egzakteman yon elikoptè yo ki malerezman, m ka di l konsa, malerezman elikoptè sa li menm rive tonbe. Elikoptè a! Men elikoptè a! Men elikoptè a! Yo kraze l! Men elikoptè a chèf! E èske genyen nan pilòt yo ki viktim, ki mouri oubyen ki blese? N ap gade sou ekran la ke ekran n ap gade la, mezanmi se pa, se pa, e pa AI k ap travay non, se piman reyalite ke bandi 400 mawozo yo, wi, nèg yo tèlman pran bwa tou maten an, fò n di sa wi, nèg yo tèlman pran frap, E m kwè gen youn nan sòlda ki nan do lanmò 100 jou yo, yon sèten de Ti Lyon, m pa konn non towo a byen, misye tonbe, e plizyè lòt tonbe ankò. Men la a, ekran an, se elikoptè sa a, petèt m pa konnen si se te mèsenè ki te ladan l, kiyès ki te ladan l, enben nèg yo tire sou elikoptè an, li pèdi ekilib li, li genlè tonbe, men se sa nèg yo ap moute sou ekran. Sa vle di ke lapolis e tak fòs lan mete avèk mèsenè yo, yo vrèman mobilize pou yo kapab, enben, rive rantre nan fyèf 400 mawozo Lanmò 100 jou ap dirije. E lapolis klèman di ke fòk li antre kote ke Lanmò 100 jou ap di ki gen sa n rele izin a pèd lan. E m p ap ba nou manti mezanmi, he, bagay la, bagay la konplike. Plis ke 10 dwòn ke lapolis lage nan fyèf nèg yo. Dezi kòman nèg ye mon frè paske n pral gade avèk Ronald Antoine kòman bagay la ye zanmi m. Kòman nèg ye Dezi? Felisitasyon, nou bèl e byen anfòm trè kontan pou nou rejwenn, pou nou vin gade kesyon sa a ki daktyalite nan zòn Kwadèboukè kote lanmò 100 jou depi plizyè jou se li menm ki kenbe aktyalite a nan sa ke li ap frape nan moutre on ansanm sibtans ki sanble avèk marigwana, sanble avèk kokayin. Depi lè sa a, lapolis dechennen, mennen operasyon, divès bandi tonbe e gen enfòmasyon tou ki ta fè kwè gen polisye ki blese nan kad operasyon ak entèvansyon sa k ap fèt anba a. E tankou jan w sot siyale la, elikoptè pèdi ekilib, tonbe nan kad kesyon sa a. E gen de enfòmasyon ki ap sikile tou ki moutre gon fizi ke Lanmò 100 jou te konn ap prezante ki rele Barèt, li rele l boul gogo tou li menm. E malerezman ke nou wè ki swa nan men lapolis ta rekipere, nou ta, se ta yon gwo kou si lapolis ta sezi yon fizi konsa, Blaise Peterson, men tout lavil an parl de yon sèl kesyon, de Kwadèboukè, de plèn nan, Blaise Peterson, operasyon ki ap mennen anba a. Si chak jou m te kapab wè lapolis antre nan fyèf gang yo, touye gang yo, netralize gang, metrize gang, sa m pa t ap gen okenn pwoblèm avè l. M pa t ap gen okenn pwoblèm avèk sa. Dayè, paske gang yo fè nou tò. Nèg yo kenbe peyi a pandan, e ann di depi plis ke 1 an, nèg yo kontwole rantre nò peyi a. Depi plis ke 1 an, nèg yo kontwole rantre sid peyi a. Nèg yo mete moun deyò. Nèg yo apovri peyi a. Kote volonte leta te ye? Kote vrè volonte leta te ye? Jodi a paske enterè enterè Apè touche, enterè Laurent Cécile touche, enterè Fils-Aimé touche, lè sa mete tout grif yo deyò. E jodi a la, nan dosye lanmò 100 jou an, ebyen popilasyon ayisyèn nan e dyaspora ayisyen an, li wè anba leta a. Li wè anba leta a. Li wè tout pantalèt leta a. Li wè tout e gade kalson plen kras leta gen nan dèyè l lan. Paske jodi an, kisa w vle fè m konprann ke lè lanmò 100 jou te pran tout traktè l avèk tout gwoup ame l yo, yo kraze komisarya e Kwadèboukè a, yo kraze prizon Kwadèboukè a. Lè nèg yo te pran traktè yo, y al kraze komisarya, y al kraze prizon e Kabarè an. Nèg yo pran traktè yo, y al kraze e komisarya e an di Mibalè an. Prizonye sove. Kote leta te ye? Kote task force la te ye? Kote lapolis te ye? Kote lame te ye? Kote task force la te ye? Tout lè sa, task force la te gentan an Ayiti ap opere. E depi desanm 2020, 2024, task force la te an Ayiti. Menm lè se pa tout efektif lan, men yo te an Ayiti. Depi desanm, wi. Sa vle di lè sa, moun ki ta, nèg, a di, nèg yo antre yo kraze prizon, yo kraze prizon, chak tan w tande lapolis la gen kèk ti dwòn o nivo de Village de Dieu, kèk ti dwòn o nivo de ti Gran Ravin, epi yo rete la. Yo rete la. Kisa k fè ke pa gen otan de mobilizasyon sa tou? Menm jan anpil moun te konn ap di l, si lapolis mobilize, e toutan Dezi toujou ap di l la, si lapolis mobilize 500 polisye, e omwen yo gade, yo gon bon plan doperasyon, yo pote boure sou Vilaj de Dye, yo bare Gran Ravin nan anlè a, yo bare Ti Bwa anlè a, mwen si e sèten, y ap fini vilaj nan, nan, gade, nan mwens ke yon jounen, y ap fini avèk Vilaj de Dye. Èske yo te janm fè l? Paske, ebyen, yo konprann ke moun k ap viv nan zòn defavorize sa yo, se parèy bandi yo ye. Leta pa gen gwo enterè la a. Bandi mèt touye yo, bandi mèt vyole yo. Men lè jodi an la, se enterè a bèt ki touche, e oligat kowonpi menm jan avèk 2 nèg ki nan KPT an la, 2 nèg ki nan gouvèneman, yo mete tout grif yo deyò. Mwen menm m klè sou sa. M klè sou sa zanmi entènot mwen yo. Leta pa t ka deplwaye pou te pou te evite jan Barbecue kraze ba Dèlma. Leta pa t ka evite pou te pèmèt ke pou te anpeche ke bandi yo kraze Kenskòf. Leta pa t ka pran de dispozisyon pou te anpeche ke bandi yo kraze Kafou Fèy. M toujou di sa wi. Bandi yo pa pwisan vre. Nèg yo pa pwisan vre. Tout otan w tande nèg ap chante katamwa, lanmò 100 jou ap di sesi. Wè m pa ba w manti, wè pote boure lapolis fè sou yo maten an la, lanmò 100 jou pa fouti pa twalèt sou li. Lanmò 100 jou pa fouti pa pipi sou li. Paske wi nou ni klè de se, mwen pa klè monchè. Lanmò 100 jou poupou. Misye, wè, lanmò 100 jou poupou sou li maten an. Paske frap ke yo pote bay misye la, se yon frap tèt chaje. Wè nèg yo ap fè divèsyon. Wè nèg yo ap fè divèsyon la, nèg yo fè videyo elikoptè a, men tande byen, èske nou konnen elikoptè a? Ok, nèg yo te sou elikoptè a, men pilòt lan fè elikoptè a fè yon aterisaj fòse. Fò nou konn sa wi. Se pilòt lan ki fè elikoptè a fè yon aterisaj fòse. Kounye a, kòm nèg yo kounye a la. Si pa gen moun nan ki nan elikoptè a, yo tap montre nou. Ah, mwen sa m ka di w la monchè, Désir, jiskaprezan la, si ekip lanmò 100 jou an, Nèg yo te touye polisye, nèg yo te touye yon ansanm de di pilòt tout sa, nèg yo tap fè videyo. Menm jan yo fè videyo elikoptè a, yo tap fè videyo polisye yo touye ou di mwens ke pilòt ke yo tire. Li di nèg yo fè divèsyon, e sa map di moun yo, nèg yo tèlman fò. Alò, pandan w avanse avèk pwen sa Blaise. Ann avanse. Mwen wè konfrè nou Guerrier Henry, m kwè se li menm ki dèyè Alo Henry, li di Task Force lan rekipere 8 polisye ak yon pilòt ki te nan elikoptè konba ki fè aterisaj fòse pandan operasyon jounen vandredi 14 novanm 2025 lan nan zòn Plenn nan. Epi tou yo pwofite e eksploze elikoptè a ki pa gen ki pat gen okenn posiblite pou l te kapab repare nan moman an e akòz kout bal ki t ap echanje ant Task Force lan avèk gwoup ame yo. Li mande pou nou rete branche pou plis detay Blaise Peterson. Ok, sa vle di mèsi Désir. Sa vle di mwen menm m pa di non ka gen polisye ki blese, ka gen polisye ki mouri tou wi, paske an prensip de batay lapolis pa pral di ke gen polisye ki mouri, pa pral di gen polisye ki blese. Sa fò n dakò sa a. Men kounya n ap dakò avè m vrèman ke ekip 400 mawozo a pran frap paske kisa m aprann tou, lapolis ki nèg yo wè ke elikoptè a pa gen okenn posibilite pou repare, E yo pa vle bandi yo tou kòmsi paske nèg yo tèlman entèlijan mafya tou yo gen seri de lòt gwo trafikan nan lòt peyi kap travay avè yo, yo pa vle kòmsi pou yo vini la pou yo repare elikoptè a epi kòmsi pou yo vin kreye pwoblèm tou fò n sou sa tou wi ebyen de se fè yo oblije demantibile elikoptè a e pa lanmò 100 jou ki demantibile elikoptè a vre. Pa manyen boujwa yo wa boule tande pa manyen pa manyen boujwa yo wa boule hein. Pa manyen apèd la wa boule tande pa manyen pa manyen apèd la m pa janm sezi konsa 4 ans ou plus de 4 ans depi bandi pran an otaj on seri de zòn on seri de komin on seri de katye lanse apèl lanse SOS mande lapolis vole o sekou de popilasyon an Tout apèl yo, lapolis toujou reponn on sèl fason, nou pa gen lòd. Oubyen lapolis reponn pou l kanpe pou l di nou, nou pa gen mwayen nesesè, pa gen okenn mwayen vre pou n rantre al atake bandi yo. Zanmi entènot, popilasyon met nan tèt li, lapolis pa gen mwayen vre dayè. À plusieurs reprises, les directeurs généraux de la police yo toujou siksesivman ap di nou menm bagay la, lapolis pa gen mwayen. Ebyen mwen avè w nou potko konprann. Tout mwayen lapolis potko genyen an, se paske tou senpleman yo potko janm atake vrè enterè yo. Byen bonè, vandredi 14 novanm lan, lapolis ki pat janm gen mwayen an jwenn 3 elikoptè. Kote w ye w menm? Men, mwen renmen nan fim konn wè bagay sa, elikoptè ap tire atè. Enben nèg ap tire nan elikoptè, nèg ap tire atè menn. M ap gade yo la. Sa e nan Lilavwa yo ye la. Enben ok. Lilavwa m ye la m ap gade nèg yo k ap tire, k ap tire atè la. M kote m ye a m ap gade yo.